Ou pa konnen, li ta enpòtan lè nou chita konsa, nou de pou nou ap reflechi sou lavi nou e pou nou pale de Bondye, e se sa Labib, se sa Bondye mande lè nou chita. Nou dwe dezenvite diskisyon san sans yo e pou nou kapab pase tan nan chan, nan kantik yo, nan sòm yo, se sa e salmis lan di. Paske ou konnen mezon pa bò isit se Betèl, bò isi an se kote se la maison de Dieu. Se la Bondye pase tan. E tout kominikasyon nou se pa nan dispit, se pa fè move san, di move pawòl, men se pou nou pale de Bondye, pou nou kapab, pou Bondye kapab demere, paske se Betèl. Betèl siyifi la maison de Dieu. Li di sa wi, nan Jenèz 28, vèsè 10 a 22. Wi, nou pap fin detèmine l nèt, men sa Jakòb. Lòkè, m rele w la pou m ka esplike w yon bagay. Paske sa fè m rele w anndan la pou m ka esplike w yon bagay de afè levanjil. Afè levanjil sa, m pa renmen tande levanjil sa nan tèt mwen menm, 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 menm. Bagay sa m pa renmen tande l menm, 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 menm. Y ap pran pòz yo se dyab e m konnen m pi dyab pase yo paske m konnen se nan dyab mwen m kwè, se nan dyab mwen m annafè. M pa kwè nan bagay levanjil sa menm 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 menm. M wè lè y ap sèvi Bondye, mache ka Bondye tout lasent jounen, men menm m pa kwè nan bagay sa menm. Mwen menm pou mwen menm, se jis fè m sa kote ou pase m pa pase la. Se mwen menm, e vye bagay mwen vle m konnen. Egzakteman, ti papa, se sa k fè se avè w m toujou mache. On moun ap pale m de lwa, m ansanm avè l. Depi se bagay levanjil, mwen pa avè w. Egzakteman, ti papa. Se mwen renmen bagay mouchwa m konn. Bagay levanjil la, mwen pa ladan l. Mwen bagay sa yo. Mwen menm tou, m pa vle wè moun sa yo non. Moun sa yo pa ka pase kote m pase non. Kèt men, m swaf yon dlo anpil wi. Ann met kò n nan lari, petèt nou ta jwenn yon kote n jwenn yon ti dlo. E sa k fè m te vin pale ansanm avè w la. M pa antre ak moun santi sa yo, m pa manje nan men yo, m pa bwè nan men yo. Men gade pou m wè kote m ap jwenn dlo a, paske m pa vle met nan lari a pou kraze avè moun sa yo non, paske moun sa yo m alèz avè yo, m alèz avè yo, ou konprann. Li te nan yon vwayaj pou Karan. Twò ta te vin bare l, li pran, li pran, li kouche, li pran yon wòch, li mete anba tèt li. Nan yon vizyon, li wè yon lame zanj ap moute desann nan yon nechèl. Se lè a, lè l reveye, li vin rann kont ke pozisyon an, Bondye te la. Menm jan lè l vin leve, li pran wòch sa a, li plante l kòm yon bòn. Li plante l kòm yon bòn. Sa vle di, li di lye sa a, se lye Bondye demere ladan l. Ebyen, se menm jan an tou, nou konsidere mezon sa a, menm jan. Tout jounen, se bon kominikasyon, pawòl Bondye, kantik k ap fèt ladan l, nou konsidere Bondye li demere nan mezon sa a. Ebyen ok. N ap dezevite pale anpil yo, epi nou konnen Bondye nan mezon an. Li pap kite nou pale bagay san sans yo. Ebyen kounye a la nou pral fè yon ti repoze. Nou kapab bay kò yon ti repoze. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Nou repoze. Ah. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, m pa konn si sa ap deranje w, yon ti dlo m te bezwen la wi. Ah, nou pa nan dlo? Wi, mwen menm m pa moun bò isi a, m pa konn si sa ap deranje w. Ah, nou pa moun zòn nan? Non. Men m kapab ba nou dlo, m kapab ba nou dlo. Nou kapab chita wi. E pran chèz. Nou kapab chita wi, m pral pran dlo a pou nou. M ap pran dlo a pou nou. Dakò, madam. Sa genlè yon bon moun li ye wi. Ok, mèsi. kòm nou pa moun zòn nan, nou ka fè ti pale avè nou? Pa gen pwoblèm non madam, ou ka fè ti pale ansanm avè nou. Ok. Ok. Sa m t ap renmen di nou, m t ap renmen fè yon ti pale avè nou de Jezi. M pa konn si nou asepte Jezi deja, men m t ap renmen konseye nou, si nou poko fè sa, pou nou kapab fè sa avan l pita. Paske Jezi se chemen, laverite e lavi. E se sa l di nan Jan 14, vèsè premye, m kontinye. Men pa gade sou jèn nou, menm si nou wè nou jèn, li ta posib pou nou kapab remèt Jezi lavi nou. Se konsèy m te vle pote pou nou. Si nou poko asepte Jezi kòm sovè pèsonèl nou, m ta konseye nou se pou nou fè sa avan l twò ta. Men jis se devwa m pou m kapab preche nou bòn nouvèl la, pou m fè nou konnen nou dwe asepte Jezi avan Jezi Kri retounen. Li pa gen pwoblèm non, nou gen de bagay n ap planifye avan, epi aprè la nou kwè n ap di sa ke pa fè nou pa fè sa non. Ebyen ok, m swete ke nou fè sa avan l twò ta, lè m di twò ta vle di avan lanmò pase. Paske daprè Labib, aprè lanmò pa gen repantans. N ap jere sa. Ebyen ok, nou pa rete non, n ale. Ebyen ok, se plezi, m te kontan. Mezanmi rade ale timoun yo. Ah, si m pa t ba yo dlo a yo t peche wi. Se konsa wi, moun pa dwe janm twò okipe pou pale moun de pawòl Bondye. M swete ke lè m wè yo ankò m pale yo pou m konvenk yo pou yo kapab asepte Jezi. Nana, wè jodi a m mete w chita pou nou fè yon ti pale. Avan w te vrèman fè m fache. De grenn veso m ba w lave, ou pa ka lave yo pwòp. Gwosè jèn tifi tankou w. Si m ba w de grenn veso pou w lave, fò w ka lave yo pwòp. Paske frero menm li pati, l ap chache lavi pou nou, lè l vini li ban m yon bagay. Sa m ka fè m fè l pou ou. Fò w ede m nan yon fason tou. Ou konprann? Pa fè m fache, m swete w pa fè m fache ankò. Ou wè jan m te aji avè w la? Pa t tèlman, e pa tout kè m m te fè l. Men vrèman m te reziye m fè l paske si gwo timoun tankou w m ba w lave de grenn veso w pa ka lave l non. Fò w aprann. Lè m ba w fè yon bagay fè l pwòp. Lè sa m ap fè w pi bèl. Ou wè jan jodi a w bèl? M penyen w byen pwòp. Ou pa ta renmen konsa chak jou? Nana, ou konnen frè w ap dòmi devan, nou pral kote l. Gade. Leve non, n ale. Kouzen! Kouzen, leve! Kòman w ye? Kòman w ye? Kòman w ye kouzin nan lòt bò a? Byen. Ou anfòm? Wi. Ok, m t ap fè yon dòmi la. Kòman w ye? Ou anfòm? Sofia! Sofia! Men mwen frè w. Ba mwen gwo ti pitit la. Ah. Chita non, avèk ti kouzin mwen. Chita la, chita la. Chita la. Oh, m ap dòmi mezanmi, tann dat m ap dòmi ou pa janm vin reveye m. Nou dèyè ap gen frè w t ap aranje kèk bagay. N ap fè kò nou bèl. Wi. Fè kò nou bèl, e sa wi. Mwen renmen sa wi, ay ti kouzin mwen, tande. Ou gen bèl ti Kouzin mwen. E fò w konn sa. Kouzin mwen. Ou konnen nou se frè e sè nou ye, men ou pa janm konnen fanmi nou pou nou papa nou pa menm manman. Sa esplike nou, tande. Oh, Nana fre jodi a. Oh wi, e pa sèl jodi a. Nana, lè n ap pale, Nana pa janm vle pale non. Gade yon koze mesye. Li timid. Nana. M gen pou m sòti ansanm avè w wi. Si m pa gentan sòti ansanm avè w, lè w pran lari, m va sòti ansanm avè w. Paske lè nou pran lari, se nan lari n ale, n al vire, men se pa tankou se demwazèl n al fè, pa konprann. Ok, yon bèl ti piti. Li genlè saj tou, jan m wè l rete a. Kòman w rele? Hello. Oh! Li eklere. Ou wè m se yon moun ki timid mwen? Pa jwe, ou ta wè. Pa di sa non frero. Ah, non. Pa gen pwoblèm, nou al degaje nou, nou al fè sa m t ap fè deja. Ok, ok. Sa m t ap di nou. Yo, kolòn. Gen kolòn. Ak kwa se menm? Poze men, pa ou non papa. Ah, ou konnen m la, wi, men nèg ap met may. Men sa nou fè nou poze. Ah, ou konnen freo, ou konnen. Ah, e konsa l ye, bro. Tèt frèt men. Apre sa, m gon bagay m te deside di w, wi, men. Bon, kòman w ap pran sa, men? W ap pran m pou m tande w, men. Ou konnen sou sèl la nou ye, papa. E kolòn nou ye. Ah, jodi a m deside ba w fè a, men. M deside ba w kout fè a, freo. Ou pa gen chwa, monchè. Monchè. A vòt pèdi, men. Monchè, fò m di w sa tou, men, nou konn kijan pou jere bagay yo, men, depi bagay, men, depi n al rive sou moun, men, nou branke, men, nou n ap fè bagay tire, wi, frè m. Wi, rapid vit, monchè, nou pa fè erè non, papa. Espere, men. Se pa chwa nou. Yeah. Waw. Jwèt, men. Ah, pa nan jwèt la, non, men. Bagay serye. Ou konnen, freo, ou konnen papa kòman bagay yo ye. Serye, so deja konnen, papa. La nou poko gen anyen nan men nou, gen 3 fwèt men nou leve la men nou pa gen anyen nan men nou men n ap Depi avantyè men m t fin soti nou pran telefòn yo men m poko janm m poko janm frape anyen ankò non men lè m voye moun yo m jwenn kèk ti bagay men sa m plis bezwen telefòn lòt gwo bagay men nou konprann. Fò nou vire nan lari a men nèg ap vire ak gwo iPhone men gwo Android men nèg ap byen mennen papa. Bay bay yo nou vire nan papa. Ah, ou konnen nou poze papa, respekte men. A pa nou frè m ba ou men nou papa. Ah, ou konnen nèg la men nèg ap panse men. Chè m ap chache w a bale men m pa janm jwenn ou menm sou wout men nou papa. Ah, men nou konnen men depi lè nèg yo fin vòlè telefòn nan men. Ebyen monchè, an pa rèd pou men nan, e afè telefòn sa menm, kisa nou deside fè pou nèg yo menm? Mwen yo m t ap chache tou moun te konn sa n ap fè men. Non, nou pa ka gade nèg yo nan je konsa men, nou konn sa m di w la bro. Wa bagay pa gen de chwa non men mwen gen 3500 dola lakay la men m oblije jete l pou yo. Ah ben nou pral nan peyi an nou pou nèg yo men. Wa ou konnen men, nou konn tout bagay men. Bagay konsa yo men, ase nou pèdi twòp telefòn men. Ah mwen papa i go ti malfektè wè lakay la men, mwen misye ap bout ba yo sou de tichèz. Ah monchè bon, bon ou konnen nou ka jwenn yon bagay konsa men, ou pa tcheke m lontan sa pou nou tcheke bagay sa men. Non men ou konnen men akòz m pa t gen nimewo telefòn ou andedan men kounye a m pa ka rele w men avozè la. Kote la men, mwen achte yon telefòn tou papa, wè men. Wi men avozè m pran sa men, chak jou pou nou gon telefòn n ap achte men. Ah monchè, enposib men, nou pa ka gade bagay yo nan je konsa bro. Apre de sa men, pale m de ti dam nan nou te rankontre avè. Ti dam sa nou te rankontre la patnè, m ap dòmi men, ap manzè m ap panse sèlman e bro. Kèt men, ah men ti dam sa tèlman anfòm men. La men. Ah men, anve men e pa sa non men, tou bon m nimewo la. Bon nimewo men. Bon ba yo deja men. Sa gen la mesye, sa gen la mesye, sa n ap fè la, sa fè, fouye nèg yo, fouye nèg yo, fouye nèg yo, fouye nèg yo. Bon, m pa fin vòlè. Fouye nèg yo, fouye nèg yo, fouye nèg yo, sa gen la mesye, sa n ap fè la. Mesye, kote lòt vòlè, kote lòt vòlè ak la mesye. Kote lòt nèg la, wi, de misye m vin la jodi a, mesye, avan m vini men m pa jwenn anyen nan men misye, mesye, kote misye? Kote misye, mesye, kote misye? Kote lòt zanmi nou an, mesye, kote misye, kote misye? Sinon, pa m ap tire nou, mesye. Kote misye, kote misye, mesye, kote misye? Nèg sa pa gen anyen, nèg sa pa gen anyen, nèg sa pa gen anyen. Jou m tounen jwenn nou ankò, mesye, m ap frape nou, tande papa. Fè tenten men, ap fè radòt men, fè ma. Yo men, sa k pase men, sa k ap pase konsa men? Ah wi, sa pa anyen men, mwen gentan di w sa deja men, mwen pa pèdi telefòn mwen ankò papa. Monchè, anben, nèg sa papa, fò n al nan dyab pou yo baz, fò n vann nèg yo baz pou n tire telefòn yo men. Non men, vòlè sa men pa regle anyen. Gade yon machin mesye. Bèl machin konsa papa pou nou vire vit pa fimen menn pou nou vire nou pa gade ankò non apa nap vire menn nap vire nan lari a menn lari a. Sa nou son nèg baz ki gen son nèg menm ki nan bagay sa nou pa gen anpil chèlbè nou pa gen polisye nan bagay sa non freo. Anben nou degaje nou papa nou degaje nou chak jou nou nan lari a menn son ti telefòn nap jwenn menn jodi a la nou jwenn 2 ti telefòn menn nap fè ti bwas sa la jodi a la menn gade pou mwen papa kiyès nan yo wap pran la papa. Bon pakel pakel. M met kenbe sa nan men w patnè m kenbe sa sa m gentan wè sa wè sa wè m santi m alèz wi menn m santi m alèz wi papa fò m di w sa frè m bon kounye a panse lòt panse m gen nan tèt mwen la nou pa ka tout tan n ap vire sou pye sou pye sou pye fò n gon machin. W ap panse sa wi e si pou nou gon machin fò n ta gon machin vit pafime wi papa pou nou vire wè sitou pou machin sa menn sitou pou machin sa baz baz senp lè m toujou wè tout tan m toujou wè machin sa kanpe la baz E fòk yon lè n ap fè men. Yon lè n ap poze nou la, epi depi mèt machin nan nou parèt, n ap bloke tou kle ak nan men nan, n ap fè l ba nou. On fwaye wi men, nou toujou sou men nou papa. On fwaye, on fwaye monchè. Nenpòt sa m di w toujou asepte wi. Dan bang nou ye papa. Yeah. M kontan sa wi. Epi dan men. Se menm nou menm patnè. Epi nou lage nou wi papa, paske nou lage a cho men. Lage nou.